de atis fanm la k ap fè koze la, se Bedjine li ye. Se Bedjine li ye, donk ki dèyè Rutshelle la. Si Rutshelle fè yon poze la, li pa pwodui, li pa vrèman aktif sou sèn, zanmi m, w ap jwenn Bedjine plis ap briye wi frè m. Ou konprann? Men youn nan gwo bagay, Rutshelle fè mizik, epi Rutshelle bouk. Li toujou pèfòme su sèn. Li patisipe nan kèk gwo konsè, festival. Men si Rutshelle pa t vrèman bouk, li pa sòti mizik, li pa featuring avèk djaz, oudiwmwens avèk atis, donk men nou t ap plis jwenn yon Bedjine wi. Ou konprann? Ebyen, se sa k fè ke m di, Bedjine ap vini avèk fòs. Pou Rutshelle kontinye travay, se li menm ki dèyè l, Bedjine, pa gen lòt. Pa gen lòt. M te di sa, m redi sa ankò, pa gen lòt. E mwen menm, lè m te fanatik Rutshelle, Bedjine potko te vrèman sou beton an, potko te gen yon non sou beton an. Sa vle di se pou m ka di nou sa m ap di an la, piga nou konfonn bagay yo, nou ta konprann kòmsi se paske swa m renmen Bedjine plis pase Rutshelle ki fè ke m ap di sa. Non. Lè m te fanatik Rutshelle, Bedjine potko te prèt pou fè hit. Ok? E mwen menm se gwo fanatik Rutshelle. Men, sa mande yon gwo respè pou Bedjine. Si Bedjine ka rive nan nivo sa l rive la a, m ap gade Bedjine koulye a k ap pèfòme sou sèn ki, m kapab di w, ki pa rive sou mwen a 100% nan pèfòmans sou sèn, men a 90% Bedjine rive sou mwen. Alòske oparavan, li pa t nan tout pousantaj sa yo. Sa vle di se pou m ka di nou kòman ke Bedjine ap grandi. E bravo avèk Kadilak, bravo avèk Bedjine, avèk duo sa a, kote ke yo mete tèt ansanm, y ap fè koze. E ane 2023, si w ap pale de duo, oudiwmwens si w ap pale de, ou ka di djaz, si w ap pale de djaz, paske y ap jwe, tou sa, ou konn tande y ap di, a, men djaz la, men djaz la, ou konprann sa m di w la? Donk, ou pa ka pa di Bedjine Kadilak, ou konprann sa m di w la? Ok? Donk, se konsa. Men djaz la, menm si se yon duo, ou konnen. Menm si se yon duo. Menm yo menm konn ap di men djaz la. Konprann sa m di w la? Donk, se konsa. Antouka, bravo. Se pou yo kontinye travay. E m panse ke ane 2024 sa a, y ap gen pou yo fè plis bagay. Ke Bondye kenbe nou, epi pou nou avanse. Al sipòte albòm nan, Makiye Mizè w la, ki se yon bèl albòm ki sou tout platfòm. Sipòte albòm Makiye Mizè w, se sipòte la mizik ayisyèn, se sipòte vrè talan, se sipòte jèn fòmasyon mizikal.